Nou te legliz la, la fanatik yo, nou t ap enjoy nou, nou t ap adore Bondye, anpil bagay, gwo fèt t ap fèt depi maten nou la. Nou la depi nan 10 è di maten, n ap fete, n ap fete. Donk men nou gon gwo bout tonton moun avèk nou la, se yon gwo dam, se li menm m wè ki ap fè tout bagay, se li m wè ki nan vire tounen, e si gon kòb pou l bay, se li m wè k ap bay li, se li k ap pot manje ale, se li k ap pot bwè ale. Nou te deside kesyone l. Donk nou nan Repiblik Dominikèn, vil Santiago, pa bliye ke se MRD, Ministè Repiblik Dominikèn. Tout fanatik yo konnen l deja. Nou avèk yon gwo bout tonton dam la, nou pral pale avèk nou, se li k ap di nou kiyès li ye. Paske m wè jan m wè l pot legliz la sou do l, sa sanble se li k manman legliz la. Alò m pa konnen si pastè a se mari l, se li k pral di nou, si se li k pastorès legliz la, nou pral pale avè l. E sèvant, kòman w rele? Donk ou ka di nou kiyès ou ye, e ki kote w kòmanse, ki kote w, nan ki pwen w ye, e ki kote w panse ke w ap fini, kòman sa ye tou sa? Bonswa, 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 mwen salye w nan non Senyè a ki gen tout pouvwa. Non pa mwen se Sè Wilgen an Jezi Kris. E Bondye fè m gras jounen jodi a, mwen marye, mwen gen yon pitit e mwen di Bondye mèsi pou sa. Mwen salye piblik la an jeneral, mwen salye staff la an jeneral, MRD. Mwen salye nou nan non Senyè a ki gen tout pouvwa. Kote maten an nou t ap fete, gwoup dam t ap fete pou la glwa de Dye, nou t ap fete, nou t ap bay Senyè a glwa, li menm sèl li merite, pa gen lòt ankò. Se sèlman Jezi pou n bay glwa. Nou pa ka bay lòt moun ankò, se sèlman Jezi, se sèlman lakay li nou ka jwenn kote pou nou kache. Men e la sè Huguens, kòm ou deja di l deja, non pa w se sè Huguens, ke Bondye mare w pou la glwa de Dye. Èske w ka di nou ki pwojè ki te gen legliz sa, ki fèt ki fèt jodi an la? E gwoup dam ki t ap fete, gwoup dam t ap fete anivèsè li jodi an, nou t ap fete, aprè midi a se konsè, men nou t ap fete nan maten, ki 10 è nan maten, nou tèmine a 2 zè, 2 zè a nou tou kontinye nan konsè pou la glwa de Dye. Sa vle di jan m wè la n ap tou kontinye ale nèt la pou. Kontinye, kontinye ale nèt ale, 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 x du maten. Men sa k te atire m poze w kesyon, m te rele w la m di ban m fon ti pale avèk ou, se jan m wè w ap pote legliz la sou do, paske depi m vini an m wè se ou menm pasi pala, tout bagay y ap rele sou chè se ou menm, se ou k ap pote ale resevwa moun, kòman sa ye? Ki èske ou ka di nou kisa w ye pou legliz la? Mezanmi ooh humm e mwen pa anyen, mwen pa anyen legliz la men ou konnen depi w ap sèvi Letènèl, ou konnen depi w ap sèvi Bondye ki gen tout pouvwa, yo ba w plas pou jere kanmenm. Mwen se sekretè legliz la nan gwoup dam pou la glwa de Dye. Ou se sekretè. Alò ou pa di non legliz lan ni non pastè a? Legliz Unité de la foi en Christ, pastè Gilbert Roustay. Kòman zòn sa a rele? E Riyèl Guadjabay, entrada entrada Guadjabay. Guadjabay, entrada Guadjabay. Donk, e Guadjabay entrada. Lè yo pale de entrada Guadjabay, sa vle di nan rantre Guadjabay la. Donk, se la legliz sa a, y ap bay Bondye glwa, y ap louwe Bondye. Lòt kesyon m ap poze w la, sè Huguens, èske se isit Sendomeng ou vin sè oubyen depi Ayiti Bondye te marye w? Non, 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 non. Isi Sendomeng Bondye marye m, epi l tou pran m, li met men sou mwen. Depi Bondye met men sou ou, ou pa ka pa chante pou li, ou pa ka pa, ou pa ka pa fè levanjil la pou li, paske se li menm ki met men sou ou. Se yon gras, wi, se yon favè. Pou kote Bondye te pran m, li retire m nan malabou, li retire m nan tout salte kote m te ye, Bondye fè m favè jounen jodi a, m gen mikwo m ap chante e m gen, m gen, m gen, m gen rad sa sou mwen, e se yon gras, se yon favè Senyè a fè m. Mwen di glwa a Dye pou ou. Amèn, amèn, tout glwa pou. Donk sa vle di se pa t yon moun ki te fèt nan levanjil ki te aksepte? Non, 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 m pa t fèt nan levanjil. Jezi vin fè apèl avè w? Amèn. Ou marye aprè ou fin aksepte Jezi? Amèn. Ou fin, Jezi rele w aksepte epi l ba w yon moun ou marye? Amèn, pou la glwa de Dye. Konbyen tan ou gen nan relasyon sa a? E m pral gen 2 zan. Ou gen timoun deja? Non, m poko gen timoun avèk mari m, men Bondye gran, l ap fè tout bagay, nou pa ka prese. Ou espere ke Bondye ap ba w? Amèn, tout glwa pou Bondye, e Bondye k bay. Donk, ki objektif ki te fè w vin Sendomeng menm? Se Bondye ki te pouse m vin Sendomeng. Si m pa t vin Sendomeng, m pa konn kote m t ap ye jounen jodi a. Se yon gras m di w, se yon favè Senyè a fè m aprè midi a la, m ka kanpe sou de pye m pou m ap pale jan Senyè a gran nan lavi m. E lè n gade nan jenès ayisyèn nan, sitou pou fi yo, sa k ap sèvi Bondye nan Repiblik Dominikèn nan se pe, se kèk grenn. Donk kisa ou konprann nan faz sa a, kisa ou konprann nan sektè sa a kòmsi ke nan sektè evanjelik la dominikèn, m wè, m wè nan Repiblik Dominikèn, m wè l pa twò chofe avèk lè Ayisyèn sitou lè fi yo. Wi, gen anpil moun ki di depi yo vin isi nan Repiblik Dominikèn, pa gen levanjil nan Repiblik Dominikèn. M wè e isi Sendomeng ki gen levanjil mwen menm. Sa vle di, ou di m ke ou te gen yon pase kòmsi ki grav, yon pase kòmsi si w ta pran eksplike la ki ta pran anpil tan. Anpil tan, anpil tan. Grav, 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 grav. E la Sè Huguens ap pwomèt ekip lan ke l ap tounen fè yon lòt entèvyou pou kapab eksplike lavi w, kote w soti, kisa Bondye fè pou ou, e moun k ap swiv ou, la Sè Huguens, pou yo kapab gen esperyans ke yo konnen ke Bondye ka fè sa pou yo. Amèn tout glwa pou Bondye sèlman Bondye ki ka fè sa pa gen lòt ankò. Pa egzanp an gwo, an gwo, èske w ka pase an gwo rapidman e pou di nou ki kote w te ye, kòman vi a te ye avan w te aksepte Jezi, an gwo, an gwo. Ah vi a pat bon pou mwen menm, vi a pat bon pou mwen, vi a pat bon pou mwen menm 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 kounya Jezi, Jezi, Jezi mete m la jounen jodi a m di w mwen menm gras a Senyè a m ka kanpe sou de pye m mwen di w sa ankò se yon gras Senyè a fè m. Atravè de kote w te ye, kote Bondye pran w, èske w gon mesaj ou ka voye pou lè jèn ki nan bal, ki nan rara, e ki ap mennen yon vi kòmsi ki sal, ki pa konnen kisa pou yo fè, ki mesaj ou ka voye pou jèn fi sa yo? Ebyen mesaj m te ka voye pou jèn yo deyò a, se kote Bondye te pran m, men m pap ka esplike kote Bondye te pran m pase lè an cheval, e pwogram nan ou konnen pwogram nan ap kontinye, men mesaj m ap pote pou jèn yo, jèn fi, jèn gason e deyò a, Se pou yo kenbe fèm, pou yo priye Bondye, menm ke Bondye poko rele yo, men pou yo toujou priye Bondye pou Bondye ka pwoteje yo, pou Bondye, sa yo mande Bondye, Bondye ap fèl pou yo. Gade kamera, gade kamera a Sè Huguens, e nap mande kameramann nan avanse, pran Sè Huguens pou mwen bal yon zoom, poul kapab pote mesaj sa pou lè jèn fi ayisyèn, mwen renmen sa, mwen renmen mesaj sa, donk an gwo li diw ke Bondye pranl lwen, e li tou pote yon mesaj, e nap gen poun retounen fè yon entèvyou e definitivman konplètman avèk Sè Huguens poul eksplike kote Bondye soti avèl e kisa Bondye fè pou li e kisa Bondye pwomèt li kel pral fè pou li. E se prese l prese, se mwen ki kenbe l la, se kouri m kouri pran l. Moun yo pa menm vle ban mwen l la, m wè yo ki t ap chèche l la. Donk se yon ti vòlè nou fè yon ti vòlè l la pou n kouri fè yon entèvyou avè l. Gade kamera a byen pou di jenès ayisyèn nan, men mesaj ou voye pou yo. Mesaj m voye pou jèn ayisyèn yo, ayisyen yo, kenbe fèm, pa lage non, men Bondye gen plan pou nou. Paske Senyè a pran m lwen mwen menm jounen jodi a, si w wè m ka kanpe la, Nou espwa tou, Senyè a pran nou, Senyè a pran nou, Senyè a pran nou, lap mete nou pami moun ki sove yo. Se sèlman sa m te ka di lajenès yo, paske lè a rive. Glwa a Dye, ke Bondye beni w Sè Huguens. Bondye avèk ou. Mèsi. Alelouya. An menm tan nou te gen legliz Smil ki te vizite nan legliz sa jodi an, ki tap fè fèt la. Nou gen koral Smil ki te vin chante pou gwoup dam nan. Paske fèt sa jodi an, jan Sè Huguens sot eksplike nou, se te gwoup dam lan ki tap fete. Ebyen yo te envite koral SMIN, e legliz SMIN ki dirije pa pastè Jacques C. Mackenson depi Repiblik Dominikèn. Donk e koral sa te vin byen pase jodi a, ann al gade l avèk mwen. Ou sot gade koral Spin ki t ap chante? Byen pase. M te tèlman renmen sa, m kanpe jodi a, m sezi. An bon espanyòl yo di sorprendido. M te byen sezi jan m wè koral la byen pase. Donk se pastè Mackenson k ap goumen avèk yon ekip ayisyen pou l montre yo kot Bondye rete, pou l montre yo le trône de Dieu. Ou menm ki ta renmen aksepte Jezi, pa ezite ekri nou. Ekri nou sou Facebook, Eddy Kifadas, e toujou al swiv paj MRD a, Ministè Repiblik Dominikèn. Ou ka ekri nou menm kòmantè. Fè kòmantè, di nou si w bezwen lapriyè, kote w ye nan Repiblik Dominikèn, oubyen Ayiti nan lòt peyi, kèlkeswa kote w ye, w ap jwenn lapriyè. Ke Bondye beni w menm ki t ap gade videyo sa avèk nou.